Bonjou, bonswa, depandaman a lè ou pral gade videyo sa, menm jan m toujou di l, se yon reyèl plezi pou m vin pataje de enfòmasyon avè w ki enpòtan e ki enteresan. Nan videyo sa jodi a nou pote enfòmasyon sa pou ou, kote ke dcpj li jwenn yon antrepriz ki gen 8 mesye ladan yo ki mete tèt yo ansanm pou yo ka fè fo dokiman voye bay moun k ap viv nan peyi etranje. Ann di ke Chili, depi prezidan Piñera te fè regilalizasyon an, li te di tout imigran sipoze prezante sètifika bòn vye mès pou idantifye w kiyès ou ye nan peyi kote w soti a, èske w pa t konn fè yon krim. Ayisyen yo te kòmanse fè li, men te vin gen difikilte ou konnen kòman pa rapò kòman peyi nou ye, e vin gen ti reta. Mesye sa yo menm yo di y ap fè sètifika sa voye bay moun Chili, yo pran anpil lajan nan men yo, epi dokiman sa yo, yo pa bon. Lè Chili, anbasad Chili a vin dekouvri dokiman yo pa bon, li antre an kontak avè minis afè etranjè Ayiti. Lè dcpj ankò soti, li jwenn mesye sa yo, yo sezi 36 so, so sa yo yo mete sou papye yo voye Chili, yo pran 10 telefòn yo, yo pran 8 enprimant, epi yo pran vivman bankè yo te genyen pou yo depoze lajan pou yo. Pa bliye enfòmasyon sa nou pote pou ou a, se yon enfòmasyon ki vrèman si, e ou menm ki bezwen genyen sètifika bòn vye mès sa a, menm si l te pran 2 mwa, 3 mwa li potko ka antre nan men w, se nan sèl dcpj pou al fè sètifika bòn vye mès sa. Se pa fòseman se moun k ap viv Chili ki bezwen sètifika bòn vye mès sa. Men ou gen dwa ap viv nan kèlkeswa peyi a ou gen yon dokiman ou bezwen reyalize, yo ka ap mande w li. Kounye a ou menm se sèl nan dcpj pou w ale dèyè sètifika sa. Pa bliye abòne avèk chanèl Valdy Dorcéus la, n ap pote plis enfòmasyon pou ou kòman ou menm e pou w ta bezwen fè sètifika sa, kòman ke ou menm w ap ka fè l byen fasil. Pa ale pran nan fo dokiman ankò e ki pa bon pou ou. Pa bliye, ou andwa fè 8 ane w ap viv nan yon peyi ou pa janm genyen okenn papye paske depi se fo dokiman y ap pratike voye ba ou. Pa bliye abòne epi aktive.